di bonjou, bonswa, lè nou di bonjou, bonswa, se pou tout moun nou pase yon salitasyon jeneral. Sa pral depan de rejyon ke w ap viv la. Nou pa vle fè yon bagay d'une manière raciste, men nou eseye, show a se pou tout moun li ye, nou di bonjou, bonswa. Nou nan Gwotann TV Show, nou konnen se show moman, e n ap swiv li avèk enterè, se paske nan tout sa n ap di, nou pa eseye bay manti, e aprè dèyè yon moun al google li, yo jwenn sa nou di a se sa egzakteman. Nou pa pejoratif nan sa n ap di. Jodi a nou vin pale de la loi d'attraction. La loi d'attraction, tout moun konnen li fè pati de youn nan lwa inivèsèl yo. Avan tou, n ap defini mo atraksyon. Atraksyon vle di pou nou atire. Lè n di atire, lè w pran yon eman avèk yon lòt eman, youn atire vè lòt, sa rele w li kreye yon chan mayetik ki se yon atraksyon. Sa fè nou pran imaj la, nou p ap defini twòp pou n bay detay, paske yon imaj vo mil mo. Lè w pran yon fè, li atire vè leman, sa rele w atraksyon, se yon chan mayetik. La loi d'attraction nou ka di li se yon sòt de chan mayetik nan lavi a. Kòman ke ou ka manye sa ke ou bezwen, ou ka rale, atire sa ke ou bezwen. Lwa datraksyon li baze sou 2 pozisyon. Yon pozisyon pozitiv e youn negativ. Otan ke ou panse plis pozitif, w ap jwenn plis bagay ki vin jwenn pozitif. Negatif, w ap jwenn plis sa k ap vini sou ou se negatif y ap ye. La lwa datraksyon li bokou mantal ke fizik. Se sa ki la lwa datraksyon. La lwa datraksyon se pa lwa vodou, se pa lwa ogou feray, se pa jete m ap jete vodou a, men se yon lwa ki lan vi nou. Lè nou di nou pa nou di ogou feray la, pa panse se yon bagay mistik pou nou fè abrakadabra, nou gen sa nou ke nou bezwen sa nou bezwen an, nou gen l vit. Non, la lwa datraksyon, ou panse a sa li vin jwenn ou. E pou panse a, fò w fokis. La lwa datraksyon se yon pwosesis kreyatif. Lè nou di pwosesis kreyatif. Mo pwosesis ou jwenn se yon demach w ap fè pou kreye. Ok? Nan pwosesis kreyatif yo, nou gen 3 bagay ki se demande, croire, recevoir. Lè w bezwen yon bagay sa w fè, ou mande l, e depi w mande se nan nesesite w ye. Ou fini pa jwenn li. E pou w jwenn li, fòk ou kwè. E pou kwè, lè w fini kwè, fò w prè pou resevwa. Pa egzanp, lè w fè yon demann nan yon restoran, ok, ou fè demann lan, ou pa fè kòmand. Se moun ou fin fè, ou fè demann lan de pla a, epitou moun nan al kòmande l pou ou. E pandan ke w ap tann pla a, ou kwè ke jan w bezwen pla a, se konsa l ap vin jwenn ou. E finalman, lè w wè li, ou resevwa l, ou wè sa w te bezwen an, se li, ou di ok, ou resevwa l. La loi de l'attraction, li ede anpil moun reyisi nan vi a, tankou Newton, Albert Einstein. Gen anpil teyori ki lese pa nou pou nou menm pou nou viv sou tè a, des androïdes kreye, des cyborg, tout sa yo, de seri gwo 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 bagay, machin, n ap itilize se la loi d'attraction kreye yo. Nou menm tou nan moman an tou nou ka kreye pwòp pa nou pou n avanse avèk sik la. Pase, Lavoisier di yon bagay, rien ne se crée, rien ne se perd, tout se transforme. Tout sa n ap fè, lavi se tout yon, se tout yon wonn li ye, se yon sik li ye, se yon, w ap vire, l ap tounen. Ebyen, pou la loi d'attraction, w ap bezwen pou mande. E pou mande, fòk ou ka fokis sou sa ke w mande egzakteman. E pou kwè, e kwè nan sa ke w mande a. E pou fin kwè tou, lè w fin wè ou fin mande, ou kwè, lè w kwè sa w jwenn nan, e lè w wè sa w te jwenn nan, ou te mande a vre, ou kwè nan li, ou jwenn li, epi tou ou prè pou resevwa. Anpil moun pran echèk nan vi a, se paske yo pa aplike la loi d'attraction. Yo aplike li d'une manière négative. Men lè w aplike l d'une manière positive, sa ede w plis. Mezanmi, se pa yon abrakadabra, se pa yon maji pou tout moun ki reyisi nan vi yo. Tout sa w bezwen, toujou bat pou fokis sou li. Tout sa w bezwen, toujou bat pou chita sou li. Tout sa w bezwen, toujou bat pou kreye yon imaj de li menm. Si m bezwen yon machin, mwen konnen, la loi d'attraction pa ankouraje wazivte, moun ki wazif k ap tann moun ba yo. La loi d'attraction fòk ou travay pou li. Fòk ou panse pou li. Fòk ou mete yon imaj nan tèt ou. Ok? Tankou mwen menm, machin ke m renmen se Hummer. Nan peyi ke m ap viv la, m fenk ap travay. M fenk antre, m ap travay.